Basically, it's like, fè event rap kreyòl pi fasil Ayiti ke nan dyaspora. On moun ou ka pa konprann sa m ap di a, but si w pa nan dyaspora, si w pa konn fè event, si w pa konn patisipe nan gwoup moun k ap fè event, ou ka pa konprann. Anpil atis, lè yo te Ayiti, sitou nèg nan rap kreyòl yo, yo te panse, men, lè yo moute Ozetazini, yo pral jwe pwogram. Yo pral jwe pwogram chak wikenn. Yo pral fè de seri de bagay. Yo nan big up Iceberg. Nozil, afè pa m toutan. So, lè nèg yo moute Ozetazini, men nèg yo wè reyalite a totalman diferan. Sa k fè sa? Piblik Ayiti avèk piblik ki nan dyaspora, men e de bagay diferan, men. Piblik ki nan dyaspora, sitou Ozetazini, m ka di l Kanada tou, men moun sa yo plis kwè nan klere bouk sentiwon, men. And then ti.